Bonjou, bonswa tout moun, tout zanmi YouTube mwen yo k ap gade videyo sa. Non pa m se Ismaël Désir. Donk, mwen kontan anpil, se yon gran plezi pou m antre lakay nou, pou m pote videyo sa pou nou, pou ke m ka fè nou plezi. Donk, nan videyo jodi an, n ap gen pou ke nou wè 10 mezi de prekosyon nou dwe pran pou n kapab lite kont danje ki genyen nan itilizasyon telefòn. Donk, ou menm zanmi m ki poko abòne avèk chanèl YouTube lan, fè sa kounye la. Peze bouton abòne a, abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Donk, n ap gen pou ke nou pote anpil bèl videyo pou ou, videyo k ap fè w plezi, k ap fè w kè w kontan, pou ke w kapab byen enjoy ou. Donk, jan ke nou anonse w, nan videyo jodi an, n ap gen pou n pale de 10 mezi de prekosyon nou dwe pran pou n lite kont danje ki genyen nan itilizasyon telefòn pòtab. Premyè mezi de prekosyon an se pa pote telefòn pòtab nou nan pòch nou, kèlkeswa pòch chemiz, pòch pantalon oubyen pòch jip. Rezon ki fè nou di w sa, se paske lè w mete telefòn nan nan pòch ou, donk ond elektwomagnetik telefòn nan ap degaje a genyen enpak sou ansanm ògàn ou yo, swa ògàn seksyèl ou yo, oubyen kè w. Donk se pou rezon sa nou di w pou pa pote telefòn ou nan pòch ou. Dezyèm mezi an se pou timoun ki gen pou pi piti 12 an, donk fòk nou trè veyatif nan sans lan pou ke nou pa plede bay timoun yo ap jwe avèk telefòn oubyen bay timoun yo pale nan telefòn ki gen pi piti 12 an yo. Donk pou rezon timoun sa yo, yo poko gen ase de kapasite, kò yo poko gen ase de kapasite pou lite avèk ond elektwomagnetik telefòn nan ap degaje a, se pou rezon sa pou ke nou evite bay timoun jwe nan telefòn yo oubyen bay timoun yo pale nan telefòn. Donk, an ka dijans, donk, ou ka bay timoun nan pale nan telefòn, men pa pran sa kòm yon abitid w ap bay timoun pale nan telefòn. Twazyèm mezi an se evite pale nan telefòn san kas. Donk, li pi bon lè w ap pale nan telefòn pou gen kas. Paske enèji telefòn nan ap degaje pou pèmèt apèl w ap pase a pou l byen pase, donk sa yo ond elektwomagnetik telefòn nan ap degaje a, ebyen li gen gwo enpak sou ou. Pou rezon sa, li pi fyab lòske w ap fè yon apèl ou itilize kas pou ke ou kapab fè apèl sa san pwoblèm. Katriyèm mezi an se pou moun ki ap kondwi yo. Mezanmi volan pa mele avèk kesyon telefòn. Lè w ap kondwi, pa pran plezi nan fè apèl oubyen nan resevwa apèl, nan ekri sms, menm gade videyo, non pa fè sa paske lòske w nan telefòn nan ou vin san kontwòl aksyon w ap fè yo. Kèlkonk yon danje ka devan w, ou pa wè l. Pou rezon sa, fòk nou trè pridan pou ke nou pa ap itilize telefòn lè n ap kondwi swa machin oubyen moto kèlkelanswa bagay li ye a. Senkyèm mezi an se lè nou ap dòmi mezanmi fòk nou trè veyatif, pa mete telefòn nan pri nou. Paske ond elektwomagnetik telefòn nan ap degaje a, leswa li pi danje ke lajounen. Donk nan sans lan, fòk nou trè pridan. Youn nan mezi nou kapab pran se mete telefòn nan lwen nou. Omwen yon mèt nou kapab elwanye telefòn nan de nou. Dezyèm mezi an se fèmen l. Si w pa kapab fèmen l oubyen w pa deside fèmen l, se mete l sou mòd avyon. Se 3 bagay sa yo omwen k ap ede w, donk avèk ansanm de malè pandye, donk ansanm de mezi pou ke w kapab avanse. Sizyèm mezi de prekosyon an se evite gade ekran telefòn yo anpil nan fènwa. Donk, lè nou nan fènwa, ekran telefòn nan k ap degaje a, li gen gwo enpak sou je nou, sa l fè li detwi kristalen ki nan je nou an. Donk, lè l detwi kristalen ki nan je nou an, li pral ban nou pwoblèm pi devan, l ap fè nou pa ka wè byen. Donk, se pou rezon sa a fòk nou evite pran tout tan nou, evite gade telefòn nan fènwa. Setyèm mezi an, se lòske gen loraj, mezanmi, depi gen loraj, lapli ap tonbe, pa gen ni de ni twa, se fèmen telefòn nan pou nou evite ansanm de bagay ki ka rive. Uityèm mezi a, se pou fanm ki ansent yo. Lè yon fanm ansent, timoun li pote a, ebyen timoun nan trè an danje pa rapò avèk telefòn. Se pou sa, yon fanm ki ansent fòk nou trè pridan pou nou pa rete ap itilize telefòn anpil. Pou rezon sa, fòk nou limite kantite tan nan itilizasyon telefòn yo pou fanm ansent yo, dlo ki nan plasenta a e anplis selil anbriyon yo trè sansib pa rapò avèk sa. Nevyèm mezi an se lè moun, lè nou nan lari, moun ki pyeton yo, trè veyatif. Nan sans lan, fòk nou pa plede ap fè apèl, ekri sms, gade videyo oubyen tan dot lòt bagay nan lari. Donk, nan sans lan, rete vijilan. Lè nou nan lari, fòk nou met kontwòl. Si nou ap fè yon apèl, nan sans lan, fò nou gade, pran san nou pou nou swiv èske kote nou kanpe a bon oubyen kote n ap mache a se pa yon kote ki ekspoze. Pou rezon sa, fòk nou trè pridan pou ke nou kapab limite de dega, pou nou kapab epanye de aksidan ki ka rive nou. Dizyèm mezi an, se pou lè n ap fè apèl. Lè nou konpoze yon nimewo nou voye l ale, depreferans kite nou tande telefòn nan ap sone dabò avan nou rapwoche telefòn nan de nou. Tann telefòn nan sone, nou tande sonri a, omwen yon sonri telefòn nan ban nou sa nou ka rapwoche l de nou. Paske lòske apèl lan ap konekte a, gen yon ansanm de enèji telefòn nan degaje, donk nan sans lan, sa vrèman bay anpil pwoblèm, fòk nou trè veyatif nan sans lan. Donk, se 10 mezi sa yo jodi an mwen pote pou nou nan kad videyo espesyal sa a. Donk, mwen konnen mezi sa yo pral anpil. Donk, sa pou n fè, se mete yo an aplikasyon, aplike yo paske l ap bon pou nou anpil pou n kapab jere vi nou pa rapò avèk jan n ap itilize telefòn. Se vre telefòn nan bon anpil, li vrèman enpòtan, men se konsa li reprezante yon gwo danje. Donk, mèsi tout moun ki te pran san yo, ki te pran tan yo pou te gade videyo sa a jodi an. Nou te pote pou ou sou 10 mezi de prekosyon nou dwe pou n lite kont danje ki genyen nan itilizasyon telefòn pòtab. Donk, ou menm ki poko abòne a chanèl YouTube mwen an, fè sa kounya. Abòne a chanèl YouTube mwen an. Like, kòmante, pataje videyo a avèk zanmi w, pataje l avèk fanmi w, pataje l ak kèlkelanswa moun. Donk, konsèy sa yo ap bon pou moun yo, pou pandan yo aplike 10 mezi sa yo, l ap vrèman itil yo anpil nan vi yo pa rapò avèk ansanm de danje ki genyen nan itilizasyon telefòn. Donk, yon lòt fwa, mwen remèsye nou anpil. Abòne a chanèl YouTube mwen an. Donk, nou pral jwenn anpil bèl videyo nan jou k ap vini yo. Nou pral jwenn anpil bèl videyo sa yo ki pral gen anpil bèl blag, anpil bèl istwa, anpil fòmasyon, anpil enfòmasyon. Donk, nou ba w randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo.